Bondye beni nou. Kòman nou ye zanmi mwen yo? Nou anfòm? Si nou wè vwa a pa nòmal, pa nòmal, zanmi nou mouye lapli. Mwen t ap ranmase rad, yon ti seren mouye m. Li ban m grip. Bon, li menm ban m fyèv. Dyeswa lwe nou pa menm jan. Sa fè m vin pote ti videyo sa pou nou. Dakò? Mwen gen 2 jou mwen pa poste. Nou pa p rete non. Mwen pa menm jan, mwen fè efò pou m vin pote ti videyo sa pou nou. Kòman nou ye, sa va? Nou anfòm? Nou wè m avè mask la, mwen jis pote yon ti konsèy pou nou. Nou wè m mete mask, mete kach nen. Mwen vin pote yon ti konsèy pou nou. Paske pafwa mwen menm, lè m ap soti mwen toujou bliye, mwen mete l konsa. Mwen mete l konsa paske mwen toujou bliye. Mwen tou mete l konsa lakay mwen. Paske il fo ke w fè pridan, menm lè w konnen Bondye w la ap veye w, fò w fè pridan. Epi, lè m rive kote m ap rive a, paske fòk ou al avè l. Plizyè fwa lè m bliye, lè m ap rantre, yo mande m, Oi amiga, cadê o máscara? Se aprè m ap chonje m pa t pran maskara. E sa fè m montre w kòman ou menm lè w ap soti pou pa bliye. Mwen mete l konsa, wè li, mwen mete l konsa. Epi lè m rive kote m ap rive a, mwen jis fè konsa. Olha aqui. Olha aqui, viu? Fòk ou fè pridan, tande? Fòk ou fè pridan, viu? Fòk ou fè pridan lè w ap soti. Paske gen kote w rive yo pa kite w antre san w pa mete, san w pa mete mas, san w pa mete kach nen an. Ou konprann? Sa vle di fòk ou fè pridan, toujou pase alkòl, lave men w, fè pridan menm lè w konnen Bondye w la ap veye w, fè pridan. Dakò? E sa m pote pou jodi a, mwen jis te pote yon ti konsèy la anvan, epi nou konnen m pap pa pote yon lòt bagay pou nou. Byen rapid, m pral montre w, ou menm ki apèn vin Brezil, ou menm ki gen kanbe, ou menm ki gen konbyen tan Brezil ki poko ka di kèk kèlke mo, li pa fasil vre. Men depi w mete entèlijans ou deyò, menm lè w pa al lekòl, w ap ka pale kèk ti mo. Nou konprann? Toujou ouvè televizyon yo. Mwen menm se konsa m konn fè. M toujou ap tande nan televizyon. Mwen te achte yon liv tou anbasad Brezil la Ayiti, yon liv pòtigè. Li pale, li se pòtigè kreyòl. E sa fè tou mwen toujou ap degaje m ladan l. Epi, vin arive moman done timoun yo vin vini, yo ede nou tou. Dakò? Mwen pa pral, tankou m ta sipoze ap montre nou sa m ap montre nou an. Epi pou l tou ap eskrive pou wè kòman yo ekri. Mwen jis vin di w de twa ti mo an pòtigè, pakin. Mwen vin montre w kòman pou pale pòtigè pakin. Dakò? Kòman pou di pòtigè pakin. M pral esplike w kèk ti mo. Mwen menm ki apèn vin Brezil, mwen menm lè m te apèn vini, sa m te chache konnen, m te chache. M pral montre w kòman pou di, kòman yo di bonjou an pòtigè. An kreyòl, ou di bonjou. An pòtigè, ou di bom dia. An kreyòl, ou di bonswa. An pòtigè, ou di boa tarde. Ou tande? Nan lang pa m nan, Di bòn sware. Bòn sware. Menm jan ou ka di bòn nwi, ou di boa noite. Ou tande? Epi la ou ka di konsa, kòman ou ye? Kòman ou ye? Yo, kòman ou ye? Kòman ou ye? Kòman vai? Èske ou anfòm? Tudo bem? Tudo. Tudo bem? Èske ou anfòm? Tudo bem. Tudo. Konprann? Mwen byen. Estou bem. Kòman ou rele? Kòman se nome? E ou menm? E você? Mwen rele. Meu nome. Se la m kite nou zanmi mwen yo. Dakò? Toujou ban m jèm nan. Abòne a chanèl la. Mwen renmen nou anpil. Tchau!